w gon ti fanm ou renmen avè w tou di m. Mwen menm si m gon fanm mwen renmen tou, fanm nan ap ban m pwoblèm menm. E dwa m pou m di w, e pa vre? Wi. Si nou te wè. Mwen kwè pandan n chita la, nou byen byen, ta jwenn yon moun k ap pase la, nou ta di l kèk pawòl. Podyab pitit, yo janm pa chita pou yo sou koze, depi yo pase la tankou gwo mawozo, met tèt yo tou dwat. Yon lè m gen pou m foumen sou yo. Pitit, ah, moun sa yo genlè e se, yo pa konn nou. Men gen pafwa m ap montre yo koze tou. Konnen pase men, konnen patnè m ye men. Depi m gon bagay ou ka rezoud, m pale a ti fanm nan, ti fanm nan pa janm vle reponn non. M konnen zanmi m panse ou ka fè sa mwen menm, m pral pale a ti fanm nan mwen. Èske ou renmen l vre? Oh, m renmen l vre monchè. Abe, m pral pale pou ou, men lè m fin pale fò w jere. Yo, pa gen pwoblèm men, pandan se tan menm nan. Kote Wè, tou lè w fin pale, wa rele m. Tande? Ok, se bon. Bonswa medam. Bonswa. Kòman nou ye? Anfòm. Eskize si m fè ti pale avè w. Kiyès, mwen menm? Sa w anvi di m la? Yon jennonm ki poze tèt mwen. Jèn nan pa gen pye pou l mache oubyen pa gen bouch pou l vin kote m? Timid? Bon, l voye vin koze pou depi l timid. Se pa koze li. Li di konsa l ap pase nan zòn nan, li toujou wè w sal. Fè yon resipwòk, pa konn. E li konn ba l do biten, kòman fè jodi a resi wè l la? Epi tou, bon resi wè m pwòp, bon resi wè m pwòp, li voye vin koze avè m. Li bezwen pou l pale, li gentan wè l fè semèn sa li kite l ti Lajan. Li di konsa li bezwen avèk yon bon moun. Kòm se li menm ki di mwen konsa, ni ou menm, ni li menm di lajan pote pou l, lajan pote pou l gratis. Poko, timoun tankou w menm, kòman fè yon moun ye a? Ou lage pye? E sa pa yon geto fanm? Byen wè w sanble a yon ti bouzen. Ah, m ap voye l kote w. M ap tann li. Oh, kote w soti ak sa yo? Te parèt m t ap konn sa k ta di. Wi, ou byen pale m. M pa byen pale, wè fè lè m pale. Fanm nan di li te anvi pale avè m konsa. E li di konsa e ou l ap tann mwen. Ou wè la, lè m rive la, depi tout bagay tonbe a plon m ap jwe w. Epi ti pa m ou ye monchè. Fanm nan ap tann ou menm. Met bon pawòl ou menm. Ebyen ok. Sa met bon may mwen mesye. M ka bon. Cheri, pandan jennonm sa ap vini, m konnen si koze l pale, m ap tou leve pou mwen. Bonswa medam. E ou menm, m tande w e sou do pye m ou t ap vini menm. Oh cheri, poukisa w kenbe m nan kòlèt la? M tande w voye vin, ou voye jennonm ou an vin di m konsa, oh m toujou ap mache sal, m pa janm benyen. Bon m pa benyen pou kole nan mounda m tankou yon Oh cheri, mwen ou panse m ka di w bagay sa? Jodi a epi m konn wè lòt semèn. Èske w panse m ka di sa? Èske w panse m ka di sa cheri? Kòman fè w voye Bon bèl timoun ou ye. On bèl timoun, èske w panse m ka di w mache sal? Bon mwen menm si m ta pran menm tout sa sou lakay mwen wi m pa konnen m ta pral kote. Ok bon pa gen pwoblèm cheri men w panse m pa ka di w bagay konsa e pa vre? W ap di l w ap redi l ankò bon tou sal kote m ta pral avè w. Poukisa? Cheri pa gen pwoblèm. Bon gade eta li pa benyen gad fòm An zanmi m e sa w fè m? Ou wè l sal epi te konn bezwen l. E sa w fè m? Bon a sa yo. E pa toujou wè m nan lari w oze di m bagay konsa m ap fout ou yon souf. Men cheri w konnen m pa ka di w bagay pa w. Èske sa misye di w? Wi, e li menm li di w san bèl aje w wè si w wè l. Enben ok, m pral rezoud la monchè.